ki reponn à l'appel des différentes associations de la magistrature. Donk, d'entrée de jeu, mwen pran plezi pou m salye kouraj e efò sosyete sivil ayisyèn nan, nan kad akonpayman ke yo te akòde avèk inisyativ ke diferan asosyasyon de majistra yo te pran. N ap salye kouraj osi diferan òganizasyon dwa imen ann Ayiti pou sipò yo. N ap salye Fédération des Barreaux, n ap salye kouraj avoka yo ki te akonpaye nou nan kad lit n ap mennen pou endepandans e otonomi de la justice. N ap salye osi asosyasyon huissier, asosyasyon grefye yo pou akonpayman yo, paske san gwoup de moun sa yo, ebyen arè de travay ke nou lanse il y a plusieurs semaines, li pa t ap kapab yon reyisit, paske s on arè de travay kont l'arbitraire, s on arè de travay kont le respect, kont l'irrespect des normes, e n ap salye osi laprès par le fait que yo te toujou akonpaye nou, fè vwa nou rive kote nou menm nou pa t ka rive. E n ap salye osi kouraj a avoka yo par le fait que yo rete nan inisyativ, yo akonpaye nou nan inisyativ ke nou pran, piske nou konnen avoka yo e mezon de travay yo se tribinal yo. Men an depi du fait de mank a ganye ke arè de travay sa kapab pwokire a yo menm, men yo te konsyan pou yo rete solidè avèk majistra yo. Men n ap salye osi kouraj sèten majistra debou, sa nou rele parquetier yo, ki te obsève arè de travay sa. E an fen de kont, se tout majistra asi, kòmanse nan tribinal de pè, rive nan tribinal kou de kasasyon, ki konprann jodi a majistrati la li dwe rete ini, ebyen lè n ap defann koz ke nou rele endepandans pouvwa jidisyè la. Men n ap di osi, egzekitif la, Leta a, li deja mete les grandes juridictions de la République en arrêt de travail pa rapò, ebyen, a klima d'insécurité ke li kreye anndan peyi a. Lè w gade jodi a Pòtoprens, menm lòske pa ta gen arè de travay, men jij yo, paketye yo, pèsonèl jidisyè la, li pa ta ka ale jodi a nan tribinal, jodi a sou Bisantnè la. Nou tout konnen ki nivo pwoblèm sa ye. Lè w pran Okap, li enposib. Lè w pran Kwadèboukè, lè w pran Gonayiv. Donk sa vle di ke jodi a, li mande on priz de konsyans o nivo Leta a pou ke yo konprann nou nan yon sosyete kote nou fè chwa demokrasi. Demokrasi a, li pa ka mache san jistis. Lajistis se pilye ki pi enpòtan nan demokrasi a. Men malerezman nou wè, ebyen otorite ki plase o pli wo nivo de Leta yo, yo pa konprann nesesite jodi a pou yo rann jistis la li endepandan, rann jistis la li otonòm. Donk, nou menm anndan asosyasyon de majistra yo, se sa nou konprann. E se sa ki fè jodi a nou pran responsabilite nou fas a la nasyon, nou pran responsabilite nou pou nasyon an. E nou espere la nasyon li kapab konprann e rezon dèt ebyen inisyativ ke nou pran paske se pou yo nou pran. Donk, m ap pase plas a Majistra Morin ki kapab li menm kontinye e pale avèk nou sou pwopo ke prezidan CSPJ a te tenu lors de son intervention du 8 mars 2021. 8 mas ki sot pase la, le président de la Cour de cassation te òganize yon seremoni pou l te onore anpil fanm ki nan sistèm jidisyè la. Nou menm, o nivo dè asosyasyon de majistra, nou salye inisyativ sa, c'est une bonne initiative et je crois que il n'est pas trop tard pour bien faire. Nou swete tout medam ki nan majistrati yo pou yo kenbe fèm, paske c'est un combat, konba sa li mande anpil rezistans. E se menm swè sa nou voye bay tout lòt fanm, sitou medam ki avè nou yo la nan laprès la. Bon konba, medam. E nan seremoni sa, prezidan Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè la, ki se prezidan de la Cour de cassation tou, li konprann nesesite pou ke la Cour montre ke li solidè avèk la lutte des magistrats. E nan pwopo prezidan an, li fè ressortir ke, byen ke majistra yo, yo dwe gen yon devoir de réserve, men l fè resòti ke majistra yo tou yo dwe travay an tout endepandans e ke lòt pouvwa pa kapab inisye yo nan travay majistra yo ap fè. Nou salye pwopo prezidan an e nou salye solidarite la Cour de cassation par le truchement du président de cette cour ki solidè a la grèv, ki solidè a la lutte des magistrats. Li te mete aksan sou korespondans ke diferant asosyasyon yo te prezante l. Li di ke li resevwa korespondans sa a, kote korespondans sa a nou menm nou mande ke pou yo pa resevwa prestasyon sèman nouvo majistra ke se egzekitif la nonmen an deyò de la lwa. Donk, prezidan an di ke li genyen lakou li menm se avèk lalwa l atache, lakou genyen pou l tranche sou korespondans lan. Sa montre nou ke prezidan an solidè, li pral, piske l atache avèk lalwa, e ke se lalwa nou menm nou di nan korespondans lan, prezidan an kanpe bò kote tout majistra yo. E m konnen tou prezidan an pa t ap janm al pran yon lòt pozisyon paske se yon majistra de karyè. Etan majistra de karyè, prezidan an fè èv ki vay lòske li menm nan pwopo l yo, piblikman, ofisyèlman, li kanpe bò kot majistra a. Majistra yo. Donk nou salye pwopo sa yo e n ap tann ofisyèlman yon repons a korespondans lan. E se poutèt sa nou menm nou kontinye egzòte tout kòlèg majistra, tout kòlèg majistra endistenkteman, ke majistra a li asi oubyen debou, nou mande yo kenbe fèm nan grèv la, paske arè de travay la se pa pou lajan, se pa pou ogmantasyon de salè, se pa pou privilèj, se pou lendepandans de la jistis. Se pou yon prensip. Nou menm o nivo dè asosyasyon de majistra, nou ne defandon pa un magistrat en particulier. N ap defann prensip. Prensip la se ke majistra Edumé avèk majistra Marthel sot di l talè a, yo pa kapab voye a la retrèt 2 majistra, 3 majistra an deyò de la lwa. Yo pa kapab nome 2 majistra an deyò de la lwa. Yo pa kapab revoke oubyen mete an disponiblite on grefye nan egzèsis fonksyon l. Donk, nou remèsye nou pou pwopo sa yo ke nou vin pran e nou espere ke prezidan lakou la, nan pwomès li fè lajistis la, nan pwomès li fè majistra parèy li yo, li p ap pran lontan pou ke li ofisyalize l. Mèsi anpil.